Lepèp, telefòn mwen an pann. M ap sèvi avèk ti telefòn mwen byen pwòp la pou m ka fè ti videyo m lè m ap kondi. Epi telefòn nan rete kareman an pann wi. Bon, m ap fè videyo, w ap mande ki pann li gen. The USB-C port. Li pa vle pran chaj. Lè fini ankò, li pa vle. M pa ka konekte mikwofòn nan sou li ankò. So kounye a bagay la pi konplike la. M oblije se yon lòt telefòn m pral achte la wi. M gen plizyè telefòn men se telefòn sa mwen te konn itilize pou m ka fè videyo. Kounye a lavi m pral pi konplike la. Bagay sa w ap tande la, m pral oblije itilize CapCut pou m ka isolate the noise. Malgre sa, ou pral tande lòt bri ladan l, paske m pa ka ploge mikwofòn nan sou li ankò. Enben, fò n kòmanse abòne plis wi la. Abòne plis, like plis, pataje plis. Paske ti plezi m ap ban nou la, al kòmanse koute m plis. Ok. M ap oblije sere telefòn sa la pou m ka fè yon pwochen kado lè m rive Ayiti. Ok. Gen bagay ou ka ranje yo Ayiti. Ok. Lè m gen yon telefòn ki pa bon, menm lè m achte ekran isi, m ale Ayiti avèk ni telefòn nan ni ekran. Epi lè m rive Ayiti, m peye yon moun pou chanje ekran pou mwen. Oubyen, menm charging port lan tou. M panse si lè m rive Hinche la, m bon bòs li la, devan Natcom nan la, yon ti moman plop plop, yo gentan ranje sa pou mwen. Donk, telefòn sa ofisyèlman la, m pral ranplase l. Epi, bon, sa ka rive, lè m pral Ayiti, m pral avèk pyès ki pa bon an. Epi m kite ni telefòn nan, ni pyès la Ayiti. Epi, m fè ranje l, fè yon moun kado l. Òdinè mwen sa pa avèk telefòn mwen yo. Y al fè yon lòt vi, yon lòt kote. Nan men, fò n degaje nou abòne la, wi. Fò nou abòne, fò nou abòne. Fò nou. M bezwen plis moun sou chanèl la, mezanmi. Pou m ka achte pi bon ekipman. Hey! Ay, Woody vin YouTuber kounye a la, e gwo koze. I'm enjoying it. I'm enjoying it. M fè anpil tan m pa t janm vle fè videyo, m pa t janm vle parèt sou YouTube. M te plis rete behind the scenes, ap ekri bèl atik sou sit mwen yo. Ou vizite sit mwen an deja? My Haitian blog, haitianinternet.com. Fò vizite l, wi. Li gen anpil bagay enteresan ladan l la. Okontrè, gen yon videyo, pa videyo non, gen yon atik. Pandan m t ap fè dènye videyo a, mwen tonbe sou atik la, yon bagay, gen yon komedyen, I don't know if you guys seen the Kings of Comedy. Gen yon bagay D.L. Hughley te di ki te make m. Epi m ekri sou li, epi m di sa m panse de li. M panse pwochen videyo m pral fè a, se sou sa m pral fè li. M pral oblije itilize yon lòt telefòn. Men m ap pale sou sa. Paske jan m di nou an, anpil nan bagay m ap di yo, se bagay mwen ekri sou yo deja. E m gen 20 an ke m ap ekri. Donk, gen anpil bagay, lè m revize yo, si yo vo lapèn pou m ka fè yon videyo sou yo, etan done ke sa m di yo se an anglè yo ye, kounye a m ap pataje l avèk odyans ayisyen, odyans kreyòl la. Ok? M pa t vin la m te di tout bagay sa yo, non. M vin la pou m di nou ke telefòn mwen kraze. Ok? M pa konn si se yon GoFundMe pou m al fè la. Pou fanatik yo, followers yo, pou nou ka ban m yon iPhone. Ki dènye iPhone ki soti kounye a? Paske m pa tèlman itilize iPhone. Ki iPhone li ye kounye a? iPhone 17? Se pa sa li ye, 17? I'm an Android kind of guy, ok? So, si n ap kontribye la, si se yon GoFundMe pou m al fè la, pou nou ban mwen yon brand new, it has to be Samsung, ok? Ok, I'm addicted to Samsung phones. Mwen renmen yo, m abitye avè yo. I don't know, just, that's my kind of phone. Sof ke mwen menm, pèsonèlman, m pa achte telefòn nèf. M panse nan yon videyo ki gen pou vini, m a esplike nou pou ki rezon fè m pa achte telefòn nèf. M ap esplike nou the logic behind it. Ok, men moun ki konnen m, ki abitye avè m, yo gen tandans di se paske m cheap, se paske m kras. I'm not cheap, I'm not kras, I'm just, I'm practical. Ok? Fò m fè videyo sa, wi. Poukisa mwen pa achte telefòn nèf? Sa se yon bèl topic, wi, pou yon videyo. Antouka, my people, abòne a chèn nan. E fini, si w vle fè m kado telefòn tou, pa gen pwoblèm non. Ok? Mande Bondye sa w vle. M vle yon telefòn nèf, Samsung. Fò li unlocked, ok? It has to be unlocked. Si w ap fè m kado telefòn, it has to be unlocked. Ok? Antouka, m rive nan UPS store la la. M pral retounen yon lòt mikwofòn m t achte. M pa renmen l. Oh, mezanmi, piga m bliye tele bagay sa. Che mesye oh. Ap kite bagay sa lakay la wi. Oh oh. Ah, non. Men ni. M t achte bagay sa la pou m te ka itilize nan old fashioned headphone jacks. Li sonnen byen men li pa fasil pou itilize. Donk, m sot inisye refund lan nan Amazon. M pral bay li nan UPS store la pou yo remèt mwen lajan m. M ale wi lepèp. Abòne. Èske nou renmen sa m ap fè a? Just talking to you. Ok? De tout et de rien. Sa se de tout oubyen de rien? Bon, m ale. M pral retounen bagay sa la. M bezwen yon telefòn. Mande Bondye sa w vle. M bezwen yon telefòn nèf. Lè fini m bezwen se yon pwochen pou achte l fè m kado. Se pa fasil non men moun fè m kado anyen men. Hey, mande Bondye sa w vle, sa m mande Bondye la. Yon telefòn Android tou nèf pou m pa gen pwoblèm USB ki pa vle chaje, ki pa vle pran mikwofòn mwen yo. M ale. Kite yon kòmantè, di m kisa nou panse. M toujou fin avèk sa. Mwen renmen w, mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa. N a pale nan lòt videyo.